Medam e mesye, jodi a n ap gade yon seleksyon Ajantin ki vrèman totalman chanje e Messi pa t vin pou jwèt jodi a. Ebyen seleksyon Ajantin nan ki arive bat Kwowasi 3 gòl a 0. Pèsòn moun pa t janm imajine si Larjantin te kapab arive bat Kwowasi 3 gòl a 0 jodi a nan demi final sa. Ebyen, Brezil li menm ki te elimine e Lajantin toujou ret nan kous la e Lajantin pral fè final e l ap tann ekip demen an swa ke Lafrans oubyen Mawòk. Ebyen se youn nan ekip sa yo l ap tann demen si Dye ve. E jodi a kote Leonel Andrés Messi pwouve ke li se wa nan seleksyon Ajantin nan tout bon vre. Ebyen yon Messi ki an sipè fòm jodi a e ki pwouve ke li kapab chanpyon avèk seleksyon Ajantin nan e se sa y ap tann an Ajantin pou Messi pote koup sa an Ajantin paske Lajantin gen plizyè ane li pa kapab janm pran yon koup di mond ebyen jounen jodi a Messi vle pote koup di mond sa bay Ajanten yo k ap soufri kèlke zane la ebyen koup di mond Kata 2022 ta sanble Lajantin vle chanpyon malgre nou konnen Brezil ki elimine ki pa nan kous lan ankò ebyen Lajantin k ap kontinye kous la toujou, nou konnen Lajantin ap tann ekip demen an, swa ke Mawòk oubyen seleksyon fransèz la, ebyen demen si Dye ve la bagay la pap piti, se yon gwo batay ki pral genyen demen si Dye ve la, e Lajantin li menm k ap prepare l la seryezman nan moman kote n ap pale avè w la tou, paske yo pap chita, yo pa se travay yo vin travay, ebyen y ap tann ekip demen an la pou yo konn kòman bagay la pral ye nan men Messi vè dimanch si Dye ve, nou konnen yo se final ki pral fèt, pap gen jwèt nan bagay yo, gen anpil fanatik ki te sou channmas la tout t ap rele anmwe wa a, men wa a kiyès ki wa a se Lionel lan Andrés Messi, ebyen moun yo fè konprann lè Messi pot koup sa ale an Ajantin, yo pa konn kote y ap mete Messi, ebyen ta sanble gon bagay ki prepare pou Messi an Ajantin, daprè fanatik Lajantin yo ki an Ayiti sou channmas la nèg yo ap tire dlo sou lòt, nou konnen ti tole sa toujou genyen, ti fawouch sa antre lajan fanatik Ajantin e fanatik Brezil, ebyen bagay sa ki te vrèman mete anpil animasyon nan channmas la, malgre nou konnen peyi a li an tristès, bagay yo ap mal fonksyone men fanatik yo ki toujou ap enjoy yo akoz koup di mond sa. Koup di mond Kata 2022 sa, se pa jwèt nou konnen li ye, bagay yo pa piti, ebyen Messi deside bay seleksyon Ajantin nan koup di mond sa paske nou konnen si Messi pa chanpyon bagay yo ap rèd pou li malgre li fè tout sa l te kapab nan klèb sitou nan Barcelone ebyen se pitit Barcelone li ye se anfan adore Barcelone li ye men ekip kote l fèt la ebyen lakay li li pa kapab fè anyen pou li ebyen jounen jodi a Messi pwouve ke li kapab bay Lajantin koup di mond sa e se li y ap tann an Arjantin nou ta swete ke Messi li menm li reyalize rèv li pou la seleksyon Ajantin nan. Ebyen nou menm nou pa fanatik ni Ajantin men fòk nou di w si li fè yon bagay ki bon se fanatik nou ye nou pa fanatik malad fòk nou di w ekip la li byen jwe jodi a e sitou nou jwenn yon sipè Messi ki vrèman mete anpil anpil animasyon nan mitan tèren an jodi a la li gade Messi pa li a goch li a dwat ebyen yo arive bat seleksyon kroasyèn nan 3 gòl a 0 yon pennal ki reyalize pa Leonel Andrés Messi e nou pral fè w kapab gade kòman fanatik yo te ye sou channmas la jodi a ebyen bagay yo te vrèman bèl sou channmas la tèlman fanatik yo kè yo te kontan yo t ap anime. Dezyèm gòl! Dezyèm gòl! Dezyèm gòl! M te konnen m ap rive la. E n ap rive la, m te pale nou, m te di nou, wè pa wè, nou pral chanpyon. Lè n fin chanpyon, lè sa, n a mete Messi kote yo dwe mete l la. E nou menm nou di, bon m pa konnen si se Non misye! Twòn nan, men jodi a Messi pwouve se li menm ki gran, se li ki meyè jwè mond lan. Men! Non, m pa kwè, m pa kwè sa pral rive. Jodi a la n p ap sèlman 2 0 non, n ap bare ankò e n ap chanpyon. Objektif nou se chanpyon. E sa k vin fè. Gen kanpe! Gen kanpe! Pa gen kanpe! Gen kanpe! Pa gen kanpe! E Messi! Messi, men sa Messi fè, men sa Messi fè. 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 Men sa Messi fè.